Hey, sa k pase? Sa k pase moun mwen yo? Kijan nou ye? M swete ke nou trè byen, ke fanmi nou trè byen, tout aktivite nou trè byen gras a Dye. Ok, jodi a m vin fè ti videyo sa pou nou, pou mwen pale de yon bagay ki vrèman enpòtan ansanm avè nou. So please, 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 pa voye m ale, videyo a p ap long, m p ap pale anpil. M ap fè videyo a byen kout pou nou, pou nou ka gad videyo a, pou nou pa voye m ale jiskaske videyo a fini pou nou tande sa m gen pou m di nou an. Ok, kòm nou konnen li tou, chanèl la se yon chanèl, se yon ti bebe li ye, chanèl la poko rale, li poko mache, li poko grandi. So anpil nan nou menm la, se premye fwa nou wè figi sa, se premye fwa n ap gade m. M p ap rete pale twòp de mwen jodi a, paske jan mwen di nou an, m p ap fè videyo sa long, m ap pot jis share sa mwen gen pou m di an avè nou, epi m p ap pale twòp. Pou moun ki poko konnen m yo, non mwen se Wilmide, men tout zanmi mwen depi m piti, tout granmoun, tout moun ki konnen m, tout ti zanmi m yo rele mwen Mimid, menm pwofesè lekòl mwen tou, gen anpil ladan yo ki te konn rele m Mimid, ki di mwen renmen Mimid, mwen kenbe Mimid. So non m se Mimid. Ok, jodi a m pral eksplike nou kisa nou ka fè pou ke lè nou fin shave downtown, downtown, nou byen konn sa m ap di an. Yep, downtown. Pou ke lè nou fin shave ti bonbon siwo nou an, pou ke lè plim yo ap retounen, pou nou pa gen bouton epi pou nou pa gen anyen k ap grate nou. M ap eksplike nou tout sa nou ka fè pou nou evite gen bouton lè nou fin shave anba lavil, pou nou pa gen bouton epi pou nou pa gen anyen k ap grate nou. Li enpòtan anpil lè nou ap shave pou nou pa shave pandan plim nou yo sèch. Jamè. Pa nou janm fè yon bagay konsa. Li bon pou shave lè w fin benyen. Avan ou shave, ou sipoze benyen, ou netwaye downtown, ou lave li byen lave, epi apre sa pou fè wout pou sa w pral fè a, ki se ou pral retire tout plim ki la yo ke w pa bezwen. M pa la pou m di nou si nou gen plim li pa bon, paske chak moun gen preferans pa yo. Gen moun ki renmen plim, gen moun ki pa renmen plim. So, si w renmen plim ou, it's okay. So, si w pa vle plim tou, e ke w konn retire plim, lè w fin retire li ba w pwoblèm, ou gen bouton apre, m ka di w kisa w ka fè, e ke lè plim nan ap pouse pou li pa grate w, pou pa gen bouton. Ok. So, li bon, jan mwen di nou avan ke n ap shave pou nou antre nan, pou nou benyen, nou fè l lè n fin benyen. Nou fè li lè n fin benyen, epi nou pran yon ti sèvyèt blan, paske mwen m pa vrèman renmen sèvi a sèvyèt ki gen koulè anba, paske nou konn sèvyèt koulè yo mete lòt bagay ladan yo, ki gen vye pwodui chimik ladan yo, vye bagay ladan yo pou yo chanje koulè sèvyèt lan. So, li bon, lè n ap itilize downtown, nou sèvi avèk, lè n ap fè twalèt nou, nou sèvi avèk sèvyèt ki blan. Li t ap bon anpil pou nou itilize sèvyèt ki blan downtown. Ok. So, avan ou shave, jan m te di lan, ou benyen. Lè w fin benyen, ou pran yon ti sèvyèt blan e ke ou lave anba, ou fè yon ti masaj, ou mase l. Sa rele exfoliate. Ou ka jis pran yon ti sèvyèt blan, ou pran ti sèvyèt blan e ke ou mase anba paske ou gen dead skin ki la, e ke se dead skin sa yo, lè w ap shave ou pran yo ansanm avèk razwa, se yo ki fè w gen bouton. So li bon pou retire yo, pou jete yo avan ou shave. So ou pran ti sèvyèt blan epi ou netwaye, ou jete tout dead skin ki devan yo ke w pa bezwen, fè wout pou ka al shave. So lè w fin fè twalèt ou, epi gen moun ki sèvi a razwa. Mwen, m te konn sèvi a razwa, but m santi m pa safe. For some reason, m pa use li paske m pa safe lè m ap use razwa. Men m konn tann anpil moun di si w sèvi a razwa gason yo, lè w ap shave anba downtown, li yon ti jan bon pou sèvi a razwa. Men gason konn yo fè razwa pou fi, yo fè razwa pou gason. So m konn tande anpil moun di li bon si w sèvi a razwa gason, razwa ki gen plizyè jilèt, ki gen 3, 4, 5 jilèt yo, li bon pou sèvi a yon razwa ki gen plizyè jilèt, epi pou yo di li bon, yo di yo use li, li bon, li pa ba yo bouton, yo konn sèvi avè l. Mwen menm, m pa sèvi a razwa. M fè l dèfwa, men m pa vrèman fanatik razwa li menm. Mwen sèvi avèk sa. Se avè l mwen itilize pou m fè sousi m, se mwen ki toujou fè sousi m tou. Mwen fè sousi m avè l, mwen netwaye anba bwa m avè l, mwen shave downtown avè l. Ki di mwen toujou gen ti bagay sa lakay mwen, paske mwen renmen l, li travay byen, m santi m safe lè m ap use li. M pa bezwen ap panse ke m pral koupe yon bagay, mwen wè sa m ap fè a, mwen pran tan m jan m vle l lan, m sèvi vrèman byen a sa. Men si w gen lontan ou pa shave, ou gen anpil plim, li toujou bon avan ou shave pou pran ti sizo pou netwaye plim yo anvan. Ou pran yon peny, yon ti peny tou piti. Pa peny sal non, silvouplè, lave peny lan anvan, paske la se yon bagay ki frajil anpil, tout sa ki pral la sipoze clean. So, ou pran ti peny epi ou penyen cheve, epi ou pran ti sizo, ou koupe l, ou netwaye plim yo, si yo te anpil, ou netwaye plim yo anvan. Mwen m pa fè sizo non, m itilize sa. Paske sa li menm li kankou. yon peny ki tou gon jilèt ladan. So, si m te gen lon, sa ka rive tou, m gen lontan m pa t cheve epi m gen anpil plim, paske plim mwen pouse anpil. So, m gen dwa pa t sou san m tou, m pa cheve epi m gen anpil plim. Avan mwen shave, mwen netwaye. Mwen pran sa, mwen netwaye gwo plim yo anvan, pil plim yo anvan, m netwaye, epi m kite, epi apre sa, m al itilize sa, se a sa m pral netwaye. Sa depan jan w fè l. Si w kanpe, ou chita, sa depan pozisyon w ye. Gen moun ki di, li pa vrè, pou mwen li pa vrèman enpòtan jan w kòmanse a. Mwen m toujou kòmanse anlè. Kote mwen m gen, m kòmanse anlè pou m fè wout desann. Se konsa m toujou kòmanse pou mwen. M santi m pi safe lè m fè l konsa. Epi sa depan tou. Sa depan ki valè plim mwen gen, sa depan konbyen tan m gen, m pa t shave. Sa depan, tout sa yo depann de li. M sèvi avèk sa. So, lè ou fin shave, ou retire tout plim ou nèt, kounye a ou pral fè twalèt ou ankò. Ou fè twalèt ou, men fwa sa, avan ou te shave, ou te fè twalèt ou avèk yon dlo tyèd. Kounye a, lè ou fin shave, ou pral fè twalèt ou an dlo frèt. Si ankò ou te gon ti blese, ou te koupe, ou te fè yon ti blese, dlo frèt la, li menm l ap fè san, l ap fè san stop byen vit epi ou p ap santi anyen tou. Dlo frèt la vrèman bon, l ap kalme anba pou ou p ap vrèman santi anyen k ap grate w, l ap kalme tout pò yo ki te ouvri, lè w t ap eksfolye lan, lè w t ap tou jete dead skin yo, kounye a dlo frèt lan pral fème yo ankò pou ou. So, lè ou fini avèk dlo frèt la, ou pran yon ti kal A&D, bagay ou mete pou timoun, pou diaper rash yo, ti krèm sa ki se yon ti grès, kankou yon ti pomad li ye. Ou mete yon ti kal nan men w, paske li pa gen pafen ladan, li pa vrèman gen chemical ladan. Mwen, pou m byen di w, m pa itilize shaving cream lè m ap shave, paske gen anpil ladan ki gen pafen. E downtown alèji a pafen, pafen p ap fè wout downtown. Epi se yon bagay ki gen anpil chemical ladan, downtown alèji avè l, m p ap fè wout downtown avè l, paske mwen m pa sèvi anyen ki gen chemical. Tout bagay sa yo fè yo, se pou moun yo fè lajan, shaving cream, whatever, se lajan yo bezwen fè avè yo. Shaving cream m ka use si m ap raze pye m, m ka pran yon ti kal m pase nan pye m. E pou m fè sa pou m pase nan pye m nan, fòk li òganik, fòk li pa gen twòp chemical ladan, m ka pran yon ti kal m pase nan pye m lè m ap shave pye m. Men pou downtown, mwen pa bezwen anyen ki gen pafen downtown, paske downtown alèji a pafen, l alèji avèk tout bagay ki gen chemical ladan. Se dlo sèlman mwen fè avèk nou konnen. Please, pa mete pafen downtown. Pa fè, met pafen nan bonbon nou pou mwen, tanpri. Nou konn kisa k al nan, ki ka al nan downtown. Se dlo avèk sa nou konnen m konnen yo. Se yo ki pou al la. Nou byen konn de kisa m ap pale. Ok, ban m tounen. Kounye a, mwen di nou lè nou fin shave, ou fin shave kounye a, ou pran yon ti kal A&D, ou pral ba l yon ti masaj, ou pral mase li la, ou pral mase li, ou mase tout kote. E ankò, pa mete anba. Vre, n al mete anyen anndan nou non, please, pa mete anyen. Tout bagay deyò kote nou t ap shave la, tout kote ki te gen plim pa deyò yo, nou t ap shave yo, nou pran ti A&D, nou pase l la, epi nou mase li, nou byen mase li, byen dousman. Epi lè n ap shave li bon pou nou pa shave, pou nou prese, pou n ap prese, kòmsi last minute m pral sòti, oh, fò m kouri al shave. Non, gade jis kote yon bagay ye. Bondye mete li jis nan mitan de pye. Se ke li enpòtan, so lè w ap pran swen li, fò w pran swen l byen. Mwen, mwen gen de timoun. Lè m ap shave, mwen shave swa lè y ap dòmi oubyen lè yo pa la pou m ka byen pran san m pou m shave, pou m pa prese, paske lè w ap prese, w ap blese tèt ou, w ap blese tèt ou, w ap pou blese tèt ou plis. Li bon lè w ap shave pou pran tout, pou pran san w, pou pran tan w, pou shave dousman. Pa fè l vit, fò w fè l dousman, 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 dousman. Epi fò gen limyè, fò gen limyè lè w ap shave pou w wè sa w ap fè a, fò w fè l yon kote ki gen limyè pou w byen wè sa w ap fè a. Epi li bon tou, si w te kòmanse shave epi mwen ap fè w mal, ou fatige, oubyen ou prese tou, ou pa gentan fin shave, ok, jis pran san w, pran san w, menm ke w prese, menm ke w ta prese w kou w pran nan bagay la, pito w pa fè l, pito w pa fè l, ou kite l pou yon jou, ou gen tan pou ka lè w ap shave pou byen shave, sa ap evite w gen bouton. So, m swete ke nou, m pa di li bon, sa m fè a, se sa ki bon. Bon, mwen pou mwen, m ap fè l konsa lontan. Li mache pou mwen, mwen pa janm gen bouton lè mwen fin shave. Lè plim yo ap tounen, m pa janm gen anyen ki grate, m pa janm gen anyen. Se kòmsi m te wax, li toujou rete byen bèl, m pa janm gen anyen. So, si, eseye fè li, pa gen anyen ki di li p ap travay pou ou tou. M swete ke nou va eseye fè li. E konsa tou, si li pa bon, jan nou te kòmanse fè pa nou an, nou ka mande yon lòt moun tou jiskaske nou jwenn yon solisyon, paske li vrèman pa bon pou chak lè w fin shave pou w santi lè plim yo ap tounen li fè w mal. Li se yon vye feeling. Ok, mes amours, so m ap wè nou lòt semèn. M ap eseye fè tout posib mwen pou m sòti yon ti videyo pou nou chak semèn. So, ke Bondye beni nou. N ap wè lòt semèn. Ok? A la.